Non doktè, pa pase pa devan, pase pa dèyè pito. Wi, ou jwenn li? Ou mèt poze swen w, nou pa prese. Oh! Simona, pote ban mwen sou tifi tifi. Pa anmède m granmoun, e mari m wi yo bezwen verifye a. Ey doktè, madanm mwen te vin fè yon tès la kote l ou pa wè l pou mwen? Ah madanm ou an kòmandan, mwen gentan fin pran swen l wi. Ou mèt pran yon ti pasyans tann yon 5 minit paske li kouche nan chanm dèyè a li ap pran fòs li, li yon ti jan fèb. Kòman madanm mwen kouche nan chanm dèyè li fèb ou sot pran swen l, ki bagay sa? Madanm mwen se yon tès BBN wi li te vin fè. Ah wi, nou fè tès BBN nan pou madanm ou deja wi, e se ou menm ki papa pitit la ou pa bezwen pè, ou mèt pran swen pitit ou nèt, gaz koule, madanm ou pa janm twonpe w. Epi yo koke yo mètdam. Doktè, m gon ti pwoblèm nan zo, m bezwen pou n ta pran swen m wi, paske aprè m te kenbe yon vòlè, li fout m yon sèl kout baton nan senti m epi l kouri. Ya, mwen konprann wi. E ou mèt al kot enfimyè a dèyè a epi di l konsa pou l fè yon radyografi pou ou, oke. Bonjour monsieur, kijan mwen ka ede w? Ko manman, gad gwosè yon kamyon mesye. Ti cheri l pa gen chofè, si l pa gen chofè mwen m konn kondi. Sa gen isi.